Hello, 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 hello. E m ap di nou byenveni nan videyo sa. Jodi a la, nou prale pale de broker. Ok? E nou pral pale de kisa yon broker ye e kòman nou kapab ouvri yon kont nan yon broker. E nou pral pale tou kòman nou kapab konekte kont nou avèk MT5 oubyen MT4 nan yon broker. E avan m kòmanse, mwen prale yon broker ke m toujou refere moun yo, se de, swa m refere moun yo Deriv, oswa m refere yo FBS. Ok? Pa egzanp, ann moute sou Chrome, men lè n ap enskri sou FBS, n ap wè link lan nan deskripsyon videyo sa n ap pale la. Nan deskripsyon videyo sa la, n ap wè link lan ki make FBS. N ap klike sou li pou n enskri nan broker sa, si nou bezwen trade forex. Ok? E la, ban mwen ale sou Chrome. Donk se a Chrome mwen mwen afè. Ok, men ou menm k ap swiv videyo a la, al nan deskripsyon, w ap toujou jwenn link lan, ou pa bezwen al moute sou Chrome. Ann tann link lan ouvri. E pa bliye tou FBS ofri aplikasyon an. E info, men m toujou dakò, pa al telechaje aplikasyon an. Tande, konsèy m ba nou. Fin enskri sou sit la dabò, epi al konekte sou aplikasyon. Se konsa pou l. E ban m moute la. Pral login sou account FBS. Ok, m pral login sou account FBS mwen. FBS login. Login. M pral login sou account FBS. M ap peze connectez-vous à votre compte FBS. Ok. La m pral met enfòmasyon yo. M ap met email. Pas. Ann tann li ouvri. Ann tann li ouvri. Donk, jodi a la, nou konnen nan domèn trading nan gen plizyè broker, men gen broker ki pa regile, gen broker ki regile. Donk, lè w ap fè yon chwa de broker, fò w konprann broker sa, se yon broker ki popilè, èske se yon broker ki regile anvan ke w enskri sou li. Pa egzanp, lè m refere yon moun yon broker, m asire m ke broker sa bon e m asire tou e ke m gen kont nan broker sa, ke m fè retrè nan broker sa deja anvan ke mwen refere yon moun yon broker. Ou konprann? E donk, la m pral konekte sa ki rele personal area, m pral konekte sou kont mwen, ok? Ki se FBS, ok. Men dabò, kòman ou kapab kreye yon kont FBS? Depi ou klike sou link lan, w ap jwenn kote pou kreye kont lan. W ap met enfòmasyon yo epi w ap kreye kont. Ok, la m te gentan gen kont lan deja. Kounya la se konekte, mwen pral konekte sou FBS ki se yon broker kote m kapab trade forex sou li. Donk, m ap poze videyo a, m ka met enfòmasyon pèsonèl mwen yo paske yo sansib. Donk, kounya la mwen fin antre modepas mwen, mwen antre email mwen, kounya kont mwen an ouvri. Youn nan bagay pou fè, nenpòt broker w ap enskri, asire ke ou toujou verifye ID ou, epi ou toujou, depi ou verifye ID ou, lè sa, w ap kapab fè demann retrè fasil, w ap kapab opere sou kont lan fasil, san ou pa ba w de restriksyon. Se nòmal pou ou toujou konekte sou kont ou e verifye ID ou. Ok? La, mwen sou tablo de bò kont demo. Kont demo. E donk, m pa p monte sou kont reyèl la, e sa se enfòmasyon pèsonèl li ye. Ok, nou sou kont demo. Donk, la, nou pral montre ou kòman ou kapab ouvri yon kont demo pou kapab kòmanse trade sou MT5 oubyen MT4. Ok? E ban m tounen pou m montre nou kòman nou fè sa. FBS ba w plizyè posiblite. Ou ka ouvri yon kont MT5, ou ka ouvri yon kont MT4. Men pafwa gen broker ki ba w yon sèl posiblite, sèl MT4. Gen broker tou se sèl MT5, men broker tou se both. Sa vle di les deux. Ok? Donk pou m ouvri yon kont, w ap peze la, w ap peze ouvri yon kont. Demo, oubyen real, oubyen real account. Si w ap ouvri real account, w ap klike sou real, reyèl, si w ap ouvri demo account, ou peze demo. Ok, ouvri yon kont demo. Kounya, lè m fin peze ouvri yon kont demo, m ap peze ki demo m vle ouvri. Gen demo standard, ki se chwa ideyal pou les traders de tout niveau à la recherche de conditions optimales. Gen demo pro, ki se kont ideyal pou les ordres volumineux trading d'algo. Gen demo Ancient, Se demo a fèb risk pou trader de peti montan e teste de strateji. Gen demo spread nul, gen demo crypto, gen demo ECN, gen demo micro. Ok, idéal pour ceux qui veulent calculer précisément les profits. Ok, pa egzanp, ann ouvri yon demo micro. Kounye a, lè m fin peze configurer votre compte démo micro, kounye a m pral chwazi ki platfòm, èske MT4 oubyen MT5. Pa egzanp, ann chwazi MT4, n ap pran effet de levier, e pa bliye effet de levier, ou pran, l ap miltipliye account ou, li pi wo, l ap miltipliye account ou pi wo toujou. Pa egzanp, ann pran effet de levier 1,50. Ok. Ann pran levier 1,50, deviz la se dola, solde initial la, n ap chwazi. Pa egzanp, m toujou konseye nou, lè w pral fè pratik, lè w pral fè pratik, e debitan yo pral fè pratik, ouvri account la montan ke ou panse w ap gen posibilite pou mete nan kont reyèl ou a. Pa egzanp, si se 500 dola ou gen posibilite pou mete nan kont reyèl ou, ouvri l a 500 dola. E ou peze ouvri yon kont. Yon kont demo pou fè pratik. Kounye a la, yo di konsa, kont demo a, li ouvri. Sa e kowòdone a. Ok, y ap afiche ba ou la, y ap ba w idantifyan MetaTrader a, y ap ba w modepas la, y ap ba w sèvè a. Donk kounye a ou ban m tout enfòmasyon, kisa m pral fè menm menm? Ou pral telechaje MT4 FBS la. Ok? W ap jwenn MT4 FBS la sou menm platfòm nan la pou telechaje. Ok? Kòm m te gentan telechaje l deja, w ap annik ale la. W ap FBS Trader 4, w ap monte sou li. Ok? Ann tann li ouvri. Paske m klike sou li deja, fò l ouvri. Se la kounye m pral antre enfòmasyon yo la. Swiv avèk bokou d'atansyon, paske sa m ap fè a vrèman itil nou. Nou menm ki bezwen konekte broker nou avèk MT4 oubyen MT5, se menm pwosesis lan. Kounye a, lè MT4 mwen fin ouvri, kisa m pral fè? Ban m tann li fin ouvri nèt. Ban m tann li fin ouvri nèt. Youn nan bagay pou gade lè MT4 la ouvri, fò gade èske MT4 la li konekte. Ou wè la, li make no connection. Sa vle di poko konekte. Ou konprann? M ap tann li poko konekte. Fò gade kote l konekte. Kounye a la m pral make waiting for update, m pa konn se entènèt la k fè sa, sa. Gade si, ok, mwen entènèt la toujou limen. Fò la devan graf la, ok. Kounye a m pral, pou konekte kont lan, ou pral nan pati sa la, nan file. Lè m klike nan file, ou pral make, ou pral klike sou login to trade account. Ok, login to trade account. Yon fwa ou klike sou login to trade account, pati login nan, kounye a w ap tounen sou FBS. Yo te ba w idantifyan, ou kopye idantifyan, yo te ba w la. Li make kopye, epi ou mete l la. Mete l nan plas login nan. Epi ou pral tounen sou FBS ankò, w ap pran modepas la. Ou kopye l, ou mete l, ou al mete l nan plas password la. Kounye a la, yo te ba w sèvè a. Sèvè a, yo di w konsa, se fbs.demo. Ebyen la, w ap klike sou fbs-demo. Epi ou klike sou save account information, epi ou peze login. Kounye a, depi entènèt ou limen, w ap tann ke account lan konekte. Depi account lan konekte, l ap fè yon ti bri. L ap fè Incoming mail. New account registration. Ok? New account registration, sa vle di kont lan konekte. Sa vle di kont lan konekte. W ap wè la make, fò w toujou gade la. La make kantite megabay la. Se kilobay la k ap sikile. Sa vle di kont lan konekte. Depi w wè la make login, sa vle di li pa konekte, la l konekte. E dezyèm bagay pou konn si kont lan konekte ankò, w ap gade nan pati goch la, w ap wè l make trade. Depi pati sa make trade, sa vle di kont lan konekte. Ou wè m te ouvri kont lan a 500 dola. Kounye a w ap wè balans lan tou monte la, 500 dola. Ou wè l balans 500 dola. Nan pati sa, se a montan sa m te ouvri kont lan a 500 dola. Konprann? W ap tou wè 500 dola li monte nan balans lan. Ok. E kounye a la, piske ou ouvri kont ou la, 500 dola a, kounye a la, e ou ka kòmanse pran trade. Ok? w ap ka kalkile trade ou. Men si w ouvri l, si m te ouvri l avèk lòt kont yo ki se standa, lòt bagay sa yo, l t ap miltipliye kont mwen. Ou konprann? Donk, pou m ka kalkile presizeman pwofi m yo, pou m ka kontwole kont mwen byen, m ouvri l a demo mikwo, m ouvri l a efè de levye 1,50, pou m ka jwenn montan an dirèkteman. Ou konprann? Donk, kounya la, donk se sa. Se sa, e se sa. Se konsa pou konekte l avèk MT5, MT4, MT5, nenpòt sa. Kounya la, mwen ka kòmanse al fè analiz sou nenpòt graf. Ok. M pral chwazi pair yo la. Talè. Market overview, British Pound, ok. Mwen chwazi pair yo la. Pa egzanp, JPY USD, USDC. Donk, m pa bezwen fè sa yo, fò m al mete nòt nouvo kotasyon yo. M al mete nouvo kotasyon yo la. Talè. Sa e pè egzotik yo ye, m pa bezwen yo. E sou pè egzotik la. Ok, m pral chanje yo la, talè. Ok, pa egzanp, ban m pran yon pè kèlkonk. E bezwen m montre nou egzanp la, apre sa m ap chanje yo. Kounya la m fin pran yon pè kèlkonk. M afiche yon pè la byen. Konprann? Donk, kounya la m ka customize grafik mwen an pou m chanje koulè bouji yo pou m ka gen kontwòl grafik mwen pi byen. M met background nan blan. M ap mete bar up la e ble, bar down nan wouj, bull candle a ble, bear candle a wouj, e m pral nan common, m ap retire show grid la, pou retire grid yo pou grafik la ka pi klè, epi m ap peze ok. La wè, grafik mwen an, li plizoumwen klè. Kounya m ka agrandi l. Donk, se konsa mache sa fèt. Sa youn nan pè egzotik yo. M pa konseye moun al trade pè egzotik yo, men sa yo parèt. Kounya, gen youn ki, m pa wè pri yo parèt la. Kounya pou m wè pri yo parèt, fò m al aktive foreground nan. Pou pri yo ka parèt. Foreground nan, m pral mete l yon lòt koulè pou pri yo ka parèt. Foreground nan pa ka white, m mete l black. Pri yo ka parèt. Ok, ou wè pri yo parèt la kounya la, wè. Pri kote mache a ye la. Pa egzanp la, m sou time frame 1 è. Nou konprann? Sou time frame 1 è. Konsa grafik mwen ye nan time frame 1 è. Ok. E, donk se konsa. Kounya la, bon, m gade konbyen minit videyo m nan ye. Pa egzanp la, m sou dola fas a pound britanik lan. M pral fè menm bagay la toujou. Pou m customize grafik lan. M pral met background nan blan. Foreground nan nwa. Bar up la ble. Bar down nan wouj. Bull candle a m ap toujou kite l ble. Bear candle a m ap toujou kite l wouj. Ok. Epi, m pral toujou nan common nan, m al retire grid yo. Pou m ka jwenn yon grafik ki pi bèl. Ok, m pral fè ti agrandi l. M mete l sou bouji. Donk, se konsa pou n customize grafik nou, pou n ka swiv mache a byen. E m ka avanse l pi lòt bò. Si m bezwen avanse l lòt bò, m ka fè sa. M ka avanse l konsa. M ka avanse l konsa. Donk, se wòl la. Ok. Donk, se konsa pou ouvri yon kont. Jodi a, m montre nou kòman pou nou ouvri yon kont demo nan broker FVS. Kòman pou nou konekte l nan MT5 oubyen MT4. Se menm pwosesis la. Ke pou ouvri yon kont standard, yon kont mikwo, yon kont CN, nenpòt kont n ap ouvri nan FBS la, nenpòt kont demo n ap ouvri, se pou nou toujou e menm pwosesis la. Ou konprann? Pa egzanp, nan kont mikwo a, pè deviz yo ban m yo, se pè, yo ban m yon pakèt pè deviz egzotik. Konprann? Sa yo, avèk pè sa yo ban mwen. Men si, pa egzanp, si ou bezwen lòt kouran yo, ou ouvri yon kont standard. Ok? Ou ka, si ou gen ti kapital tou, ou ka pran efè de levye a pi wo, miltipliye kapital ou a jis pou ka pran a pi gwo lot size, pou ka trade pi byen. Ou konprann? Se tout mwayen sa yo ou kapab ouvri yon kont nan FBS pou ka kòmanse trade Forex. Donk, se te objektif videyo a sa. Nan objektif jodi a, se te montre w kòman pou ouvri kont Forex la nan FBS, epi konekte a MT4 oubyen MT5, se menm pwosesis la. Donk, kounye a m kwè w konn kòman pou fè sa. Pa bliye bay videyo a yon like e pa bliye pataje l a lòt moun. E pwochèn videyo, nou pral montre w kòman pou ouvri yon kont Forex, yon kont trading Forex sou Deriv. Ok? Yon kont trading Forex sou Deriv. Byen ke Deriv ofri sentetik, li ofri kont trading Forex tou. Si ou vle trade Forex sou Deriv, ou kapab ouvri yon kont ladan yo. Nou pral montre w kòman pou fè sa nan lòt videyo. Mèsi.